Lè ke ou gon bon mari nan men w, yon mari ki responsab, yon mari ki pran swen w, yon mari ki respekte w, yon mari ki pa mete w sou de ran, yon mari ki pa renmen zanmi menm jan avè w. Nèg sa a, si l pral travay a 5 kè di maten, li pa yon pwoblèm si w leve a 2 zè, si w leve a 3 zè di maten pou fè yon manje, pou fè yon bagay kèlkonk ba li pou l manje anvan l al travay. Li pa yon pwoblèm paske w gen yon bon mari nan men w. Gen yon bon mari, se pa yon bagay ki fasil. Ou menm tou, ou gen travay pou fè tou pou kapab gen yon bon mari. Si ke ou s on manman pès, si ke ou s on envalid, ou p ap janm ka gen yon bon mari. Pafwa mesye yo bon, pafwa se medam yo k pa bon. Si w bezwen yon bon mari, gen anpil travay pou fè. Pran swen mari nou, pran swen moun ki nan vi nou an. Si nou gen kèk ti defo k pa bon nan nou, chache aranje l. Paske prèske pa gen bon nèg deyò a, si w gen youn nan men w, kenbe l fò.